nan dènye nouvèl tan ak dènye bilten inite idwometeyo a Chrisnette ap prezante n. Bonswa Chrisnette! Gwo bonswa pou Liliane, bonswa Junior, bonswa tout ekip lan, oditè, entènot yo, byen bonswa pou nou chak. Se toujou yon devwa pou n konn sa k gen nan tan nan zòn Karayib la ak sou Atlantik lan pou aprè midi vandredi ki se 5 me 2023 ki se dènye bilten nou pou semèn sa. Nou gen yon kwe an altitid ki retwouve li nan pasaj di van avèk yon fwon ki retwouve li nan pati lès peyi Kiba. Ebyen se paramèt sa yo ki make prezans yo sou Grand Zantiy yo. Ebyen gen yon van tou ki ap soufle nan direksyon lwès. Se otan de paramèt ki pral fasilite aktivite lapli rive sou depatman Sant, Latibonit, Nòdès, Nò, Nòdwès, Lwès, Sidès, Sid avèk Grandans pou aswè a k rès wikenn nan. Antretan pou Pòtoprens ak zòn ki antoure n yo, nou prevwa aktivite lapli fèb ak modere tou nan sèten katye pou aswè a ak nan mitan nwit lan. Pou samdi avèk dimanch, aktivite lapli yo ta dwe rapousuiv an rezon de imidite a ki ap ogmante swit avèk yon fwon fwa ki ap apwoche l sou rejyon nò lan ni pandan samdi ni pandan dimanch. Pou lanmè a, se pridans kòt nò, Gòf Lagonav ak kòt sid. Aprè midi an, solèy la ap kouche a 7 è 11 pou l leve demen maten a 6 è 20 e pou l kouche samdi swa a 7 è 12 pou l leve dimanch maten a 6 è 22 e pou l kouche dimanch swa a 7 è 10 minit. Tanperati an li menm l ap vire kò l antre 22 a 25 degre sèlsiyis an mwayèn pandan jounen an l fè cho. Pandan nan nwit lan ankò li pral fè cho, n ap toujou konseye granmoun yo, timoun yo, moun ki gen moun nan ki gen yon enfimite kèlkonk, ki gen yon andikap, tanpri souple pote atansyon soutni ak moun ki pa kab pale yo, e mouye ti mouchwa pase nan vizaj yo, ba yo dlo bwè, e mete de vètman k on ti jan leje, mete yo chita yon kote ki plizoumwen kote yo kapab sipòte, ouvri pòt yo, pa kite pòt yo fèmen, pote, pran tout dispozisyon jisteman pou nou kapab eseye viv oubyen konpoze ansanm avèk chalè lan, nou pa ka konbat li, men nou kapab adapte nou ansanm avèk li atravè de konpòteman ki pral plizoumwen responsab. Kontinye bwè dlo, ou menm k ap sòti bwè dlo, ou menm ki pral lapèch bwè dlo, ou menm ki pral travay mete dlo, mete dlo nan po, nan valiz nou yon fason pou nou kapab konbat e menm kapab adapte nou avèk sitiyasyon sa. N ap remèsye Liliane, n ap remèsye Junior, tout ekip lan, oditè, entènot yo, nou swete n pase yon agreyab fen daprèmidi avèk yon trè bon wikenn. Randevou pa m ak nou pou m kontinye pote enfòmasyon ki gen pou l wè nan zafè meteyo. Se pral pou lòt semèn si Bondye lavi an ban nou otorizasyon. Deja bon vandredi, bon wikenn Liliane. Ou menm tou Chrisnette, n a wè lendi. Mèsi Liliane. Si pa t gen chanjman klimatik, se toujou konsènan kesyon chalè a, chalè.